Refleksyon pou madi 19 me, setyèm semèn Pak. Papa, fè pitit ou jwenn glwa. Jan chapit 17, vèsè 1. Jezi leve je li anlè bò kote Papa epi li lapriyè pou disip li yo. Kris la kontinye ap lapriyè pou nou. Li konnen batay nou yo, feblès nou yo, tonbe leve nou yo, ak dezi ak jefò n ap fè chak jou pou nou vin pi bon. Nou pa pou kont nou sou chemen lafwa a. Granmèt la envite nou rete ini avèk li lè n ap viv nan laverite, nan renmen ak nan fidelite chak jou. Yon kè ki ini ak Bondye, li jwenn lapè nan mitan difikilte yo. Rezolisyon pou jodi a. Konsakre yon ti tan pou lapriyè sensè. Evite pawòl ki ka blese oswa divize. Bay yon bèl temwanyaj sou lafwa nou atravè ti jès renmen ak sèvis. Se pou Manman Mari ki sen e vyèj la, akonpanye nou epi rapwoche nou chak jou pi prè Jezi. Amèn.